Vwazin! Men ti vwazen. Kòman w ye, vwazin? Mwen pa pi mal vwa. Ah, m fon janbe, m fon janbe. Ou konnen prezidan pase yon lòd, li di, se tè a, e sè nou konn travay nan tè Repiblik Dominiken an, pou nou pran pèl an nou avèk pikwa nou, pou nou janbe Ayiti, pou nou travay tè. Ou konn depi prezidan pase yon lòd, ou dwa obeyi a prezidan. Wi, vwazen. Sa prezidan di a, kòm ou menm se yon moun majè ou ye, èske ou wè sa prezidan di a se yon bagay ki reyèl? Hein? Li pa reyèl, vwazen. Li pa reyèl? Non. Mwen kot granmoun mwen, kote m ka al travay tè Ayiti? Non. M lè m plante yon ti pye manyòk, se lè ti manyòk la bon, ti pye bannann, lè li bon m ka jwenn sa pou m manje. W ap deja mouri deja. Hein? M ap mouri la fè pete fyèl an nou vwazin. Wi, vwa, wi. Kòm yon pèsonaj kon mwen, kote m ka travay konsa mezanmi? Non, vwa, Lafen ap touye nou. Lafen ap touye nou mezanmi. Lafen ap touye nou. Mwen m ap oblije desann paske depi prezidan an pase yon lòd kòm fò nou mete sa an pratik pou nou obeyi, mwen m oblije desann. Hello, lafen ap touye nou. Nan Repiblik Dominikèn, nou jwenn sa nou fè, nou kapab, pou nou kapab viv le pain quotidien, hein? Pou nou kapab viv la manjay. Wi, prezidan bay nou manje. Li ede nou, li, sa k gen papye, li pran lajan, li ban nou travay, hein? E li ba timoun yo lekòl tou, timoun moun ki gen timoun lekòl, li ban nou manje. Kounye a prezidan ou kanpe, ou di pou moun al Ayiti, hein? Hein? Pou moun al Ayiti, al travay tè. Hein? Al sa w konn fè, al ak pikwa travay tè. Mwen m pran pikwa, m pran manchèt an mwen, m pran pèl an mwen, m pral Ayiti sou kont prezidan. M tande w t ap bay moun manje. Hein? M tande w t ap bay moun manje, e la, e pa manje, m tande w t ap bay lajan, ou t ap bay yon 3000 goud. Pa gen moun ki jwenn sa Ayiti. Bon, antouka, prezidan, m desann, m a jwenn lòt bò prezidan. Prepare sa w kite pou mwen, prezidan. M ale, wi. Anben, ale vwa. M t ap bliye ti chyen an. Ay, Chibi, n ale. Kounye a, n ap pral Ayiti. N al travay latè. N al travay latè pou n ka jwenn pen kotidyen, se sa prezidan di. Kòman w ye, vwazen? M ap desann Ayiti, prezidan pase lòd li di pou nou ale Ayiti pou n al travay latè. Vwazen, Ayiti ou di m la wi. Ayiti m prale, vwazen. Oh, oh. Vwazen, sa prezidan di pou n al, se sa nou konn fè nan Sendomeng. E se travay nou konn travay latè, al avè pèl an nou, ak pikwa nou, avè manchèt an nou, al travay latè Ayiti. Kounye a m oblije ap desann, m al travay latè. Vwazen. Hein? Gade, mwen ou menm m rete isit tande. Hein? Ou Sendomeng ou pral Ayiti. Ou pa tande kowonaviris la rive Ayiti? Kòman? Vwazen, e fou fou? Li rive Ayiti? Kowonaviris la Ayiti. Ay fout, oh, m tounen. Ou tounen? Se sa. 11 points to bring the.